Repiblik Dominikèn nan gwo pwoblèm e pou n ale pi lwen, menm FBI foure bouch nan dosye a. De yon enfòmasyon k ap sikile nan dènye jou sa yo kote l ta genyen yon touris ki ta disparèt nan otèl Punta Cana. Ebyen rete gade videyo sa, m pral esplike w jiska Z kòman bagay la ye. Ebyen jou ki te 9 mas 2025 lan, kote l te gen yon gwoup touris ki te soti Etazini, yon gwoup yo 5, kote ke yo te vin pran plezi yo nan Repiblik Dominikèn, nan yon otèl ki twouve l Punta Cana. Ebyen nan moman ke m ap pale a la, yo te yo 5, yo 4. Ebyen l ta gen yonn ki ta rive disparèt. Youn nan touris yo ki arive disparèt la, se yon jèn demwazèl ki genyen 20 lane e ki t ap etidye nan peyi Etazini, vrèman nasyonalite l se endyèn. Ebyen nan moman la li vrèman parèt tris pou Repiblik Dominikèn pou jèn demwazèl sa ki arive disparèt kote ke menm FBI foure bouch nan dosye a. E pou nou kapab idantifye non demwazèl la ki vrèman gen yon non ki difisil, Diksha, e kote ke nan moman la m ap pale a la FBI foure bouch nan dosye a pou yo kapab jwenn demwazèl la kote paran demwazèl la dirèkteman pale ansanm avèk otorite Repiblik Dominikèn pou yo kapab mete a la rechèch demwazèl la. Ebyen nan moman la, yo pa konnen si demwazèl la se nwaye l nwaye ou si se kidnape yo kidnape l, men nou gon seri videyo ki arive jwenn nou la kote ke nan kamera siveyans kote ke depi bò de 4 è di maten kote ke li t ap soti nan otèl la pou t ale bò lanmè a. Sa vle di nan lè sa te yon ti jan vrèman biza anpil anpil e kote ke m ap mete videyo a pou nou pou nou kapab wè l. Lè nou sot gade kamera siveyans lan se konsa tout bagay te ye. Ebyen nou konnen gen kèk dominiken lè yo pa gen anyen pou yo fè ki toujou ap pale anpil ki ta vle enplike ayisyen nan zak malonèt sa. Ebyen nou toujou genyen Mistè Lubin ki se fiti prezidan Ayiti ki toujou ap defann nou de vye zak sa yo. Ebyen nan moman m ap pale a la Ramon Tolentino ki se yon jounalis ki sitèlman popilè nan Repiblik Dominiken ki kontwole tout bagay k ap pase ki vle fè konnen si ti dam nan gen yon bagay se lòt 4 zanmi yo ki pou ba li l. Pa gen lòt kote pou l fè, si l gen yon bagay se lòt yo ki pou ba li l. E sa fè Repiblik Dominikèn twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman konplike, FBI, FBI mete bouch nan dosye a. Ebyen se enfòmasyon sa m te pote pou ou, pa neglije bay videyo a yon like, kòmante di m sa w panse de enfòmasyon sa k ap sikile a. Epi abòne ansanm avèk chanèl la pou toujou jwenn nou lè nou lage yon videyo. Se Sans Limite Show, nou pale de sa n vle, anyen pa limite nou.